Mesye, sa k ap fèt la, mesye? Yo, sa ki la, frè? Se yon kesyon de kouri li kounye a, mesye. Sa li ye, frè. Prensip li ye. Mesye, ou konnen nou la menm, bon bagay yo. N ap gade, mesye, ou konnen bagay yo, nèg pa gen tan, bagay travay, kesyon travay, mesye, bagay sa. A tout sa, w al travay kanmenm, wi. Oh, ou konnen menm, depi w nan peyi a, ou pa ka pa travay non, frè. Ou pa janm pase nan baz, men nou la, nou la, n ap poze, n ap gade. Mesye, mwen nou byen fre, men gwosè vant nou, nou gen lajan, nou kòmanse gen kòb. Ou wè tout nèg bouch mare. Ah, monchè. Mesye, mwen, yo, mesye, nou santi m nou ya bouch mare. Talè, men. Pandan w di sa anvan, men. Gon nèg ki gen maladi sa, mesye, k ap vin kote m la, mesye, men. Kisa? Wi, men misye vin kote m la, men. Misye vin kote m la, men. Pa konn di misye pa vini, men bon zanmi, bon zanmi, men. Bon zanmi. Men misye pa konnen nou, non. Misye konnen nou. Misye bon zanmi, bon zanmi misye. Ou di l ap vin kote w? Nou konn misye, wi. Saoul. Saoul, nou konn misye. Men misye gen maladi a, mesye. Misye gen maladi a. Mwen depi m tande maladi a, mwen bon, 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 mesye, misye ap vin. M pa t ke pa anvi rete ankò la. Silvouplè, èske Jason pa lakay ou? Kot Jason ta prale? Waw, gad jan m ap pale avèk nèg la, nèg la ap minimize. Mesye, atansyon mesye, misye gen maladi a vre wi. Pou misye vin la, l ap ba nou nan men mesye. Mesye, mesye, ou pa wè tout sa misye fè mesye. Mesye, pa gade misye menm. Misye la pèsiste. Sa pèsiste, l ap fè tout bagay menm. Men ki kote m wè misye gen maladi a? Jason te annik kanpe la epi misye poko menm parèt menm l ale. L ale. Ok, se maladi a. Sa e pwoblèm sa ye, sa e pwoblèm sa ye menm. Kòm misye moute, n ap swiv li toujou, n ap tann li. N ap tann li pou n wè. Pou Jason vin di nou. Wi, fò Jason. Ann rete, ann rete tann. Non, ann rete tann pou n wè si sa parèt. Ann rete tann mesye. Poze, ann rete tann. Hola, pluma. Yeah. Oh, gade misye rive mesye. M pral fè yon plan pou misye la men mesye la sa m pap ka sèvi a misye non misye gen konnen gen maladi a men misye vin la pran maladi a sa m ta fè la bon m pral fè yon plan pou li. M pa wè li fè kòmsi m ap m ap fè kòmsi m gen maladi a deja. Sa l ye? Bay bon e. O Seyè Dye, Papa, nou ki pase anwo tout syèl, o Seyè Dye, men men nan men w, Seyè Dye, Papa, ki nan syèl la. M konnen malgre sa m al lopital, yo di m gen kowonaviris, Seyè Dye, men m nan moman sa, Seyè Dye, m konnen m konnen se ou k geri maladi, Seyè Dye, Papa ki nan syèl la. Men nou nan moman sa, Seyè Dye, m panse ou kapab ban m gerizon lakay ou, Seyè Dye. Lopital la prèske pa ka fè anyen pou mwen, Seyè Dye. Men, Papa, maladi sa fè m wont, fè m pa ka mache sou moun, Seyè Dye. Maladi sa fè m pa ka al sou moun, fè m pa ka bay moun lanmen, fè moun imilye m nan lari a, Seyè Dye. Vye maladi sa, Seyè Dye. Fò maladi pa tonbe sou bwa, Seyè Dye. Se pitit ou m ye, Seyè Dye. Kapab geri m, Seyè Dye. Voye pouvwa w sou mwen, Seyè Dye. Desann gras ou sou mwen, Seyè Dye, pou kowonaviris sa ka, pou w ka elimine kowonaviris sa mwen, Seyè Dye. Seyè Dye, kapab fè sa. Konsa nou priye w, Seyè Dye, nan non ki Seyè Dye, kapab. Avan mwen sonje mesye. E pa m panse ke mwen ki gen maladi a mesye, m ap vini mesye pou m te ka kontamine mesye avèk maladi a. Genlè ta sanble misye gen maladi a avan m wi, jan m wè la bagay la vrèman. Ay fout. Vagabon. Ay fout. Coronavirus. Ouh. Misye gen bagay la vre. E Jason menm mesye. N ap tann Jason pou Jason vin ba nou zen an. Zen misye ap fè nan lè a. Sa fè mal mesye. M pa konn kòman Jason pa. Bagay sa m pa ka pa tann misye menm. Mesye! Oh. Pase, pase, pase. Kisa w fè la menm? Kijan w fè, tonton? Kisa w fè, misye? Lè misye vin nan pòt lan, lè ou menm. Sa fè. Mwen, sa enpòtan, sa m fè. M di koute sa pou m fè, koute sa m fè. Kè m kase pou ou menm. Non, monchè, m fè kòmsi m gen maladi a deja. Ou konnen m di nou sa, pandan m ap di nou sa, misye vini, nou pa di m okenn konsèy. Entèlijan, wi. Lè m fè m di nan. M pral fè yon plan pou misye la, men se pa sa, m p ap ka sèvi a misye non, misye gen konn gen maladi a, men misye vin la pran maladi a, sa m ta fè la? Bon, m pral fè yon plan pou li. M ap fè kòmsi m ap fè kòmsi m gen maladi a deja. Sa l ye? Bay. E. O Seyè Dye, Papa nou ki plas anwo tout syèl, o Seyè Dye, men men nan men w Seyè Dye, Papa ki nan syèl la. M konnen m al m al lopital, yo di m gen kowonaviris, Seyè Dye. Men m nan moman sa, Seyè Dye, m konnen se ou k geri maladi, Seyè Dye, Papa ki nan syèl la. Men nou nan moman sa, Seyè Dye. M panse ou kapab ban m gerizon lakay ou, Seyè Dye. Lopital la prèske pa ka fè anyen pou mwen, Seyè Dye. Men, Papa, maladi sa fè m wont, fè m pa ka mache sou moun, Seyè Dye. Maladi sa fè m pa ka al sou moun, fè m pa ka bay moun lanmen, fè moun imilye m nan lari a, Seyè Dye. Vye maladi sa, Seyè Dye. Fò maladi pa tonbe sou bwa, Seyè Dye. Se pitit ou m ye, Seyè Dye. Kapab geri m, Seyè Dye. Voye pouvwa w sou mwen, Seyè Dye. Desann gras ou sou mwen, Seyè Dye, pou kowonaviris sa ka, pou w ka elimine kowonaviris sa mwen, Seyè Dye, Seyè Dye, Papa ki nan syèl la. Konsa nou priye w, Seyè Dye, Papa ki nan syèl la. Amèn, Papa. Yo di, mache lakay nèg sèlman l ko. Misye sipoze bay misye. Non, misye mechan, men. Misye zanmi, bon zanmi li menm. M konnen w gen maladi a, ret lakay ou menm. Mache lakay moun. Sa m fè, m oblije di Bondye. E Bondye te konn priye? Monchè, nou menm nou kowonaviris la, 5 fwa pou l ka tande maladi a. M di Bondye m gen maladi a, m al lopital, m pa ka sou maladi a. Monchè, enben kounya. Enben kounya, se yon kesyon, n ap tou fè l ankò. Sa se egzanp, mesye, sa se egzanp pou nou tou wi. N ap tou fè l konsa. E m tou lage cha wi. Enben, pa gen pwoblèm non. M tou lage cha wi. Respè, men. Lage nou. Hey! Jesus is Lord!